yo, nan non Fondasyon Siloé, nan non PDG Isca, nan non Kore Jèn sa, nan non AFABLES, nou swete tout manman ki la yo, m ap di nou bòn fèt, m ap di nou bon konba. Se yon konba, se yon etènèl konba. Fèt lan poko kòmanse non. Men lefè ke nou gen de zanmi medya ki vin la, ki vin kouvri aktivite an, vin medyatize aktivite an, nou jis ap akeyi yo. Men fèt lan poko kòmanse paske prezidan fondasyon an poko la, e gen anpil moun ki poko la. E zanmi envite ki vin wè nou, Jenny Love, Gamalia, yon pakèt zanmi. Medam premye site yo, m di nou lakay nou, byenveni. Se yon plezi pou mwen. Jodi an, m gen plizyè rezon ki te ka fè m tris. Premye rezon an, se paske m pèdi manman m. Sa gen plizyè ane depi m ap viv san manman. Chak lè fèt dè mè, m ta dwe tris. Si m te lakay mwen, m t ap tris. Men lefètke nan yon konba, PDG a li menm, li gen rezon tou pou l ta tris. Lè m gade, rezon pa l la pi fò pase pa m nan, paske manman l, li mouri nan yon terib sikonstans. Mwen, malgre sa, li vle fè kèk manman souri. M di poukisa mwen menm, manman m on jou kanmenm fò l te ale? Poukisa mwen menm m pa djanm, poukisa mwen menm m pa fè kèk manman souri nan efò m, nan travay mwen? Se yon plezi jodi an, PDG a goumen anpil pou aktivite sa a te fèt. E li te dwe, li vle fè l nan gou lane sa a. Ane pase nou te gen 100 manman, ane sa a nou gen 200 manman. Se a felisite. Ann bat yon gwo bravo pou PDG Isca. Mwen m pap di PDG Silo, fò n vann pèsonaj lan. Se PDG Isca. M pap di Silo. M ap di Isca. Sou non l li fè bon bagay e sou non l n ap vann li. Ann rebat yon gwo bravo pou PDG Isca. Jodi an, li gen rezon pou l te ka pa fè anpil manman souri, men malgre sa, li di ann fè, nou pa wè tèm fèt dè mè ane sa? Ann fè manman yo niche dwèt yo souple. Se kòmsi li mande l avèk anpil imilite. Moun ki rann aktivite sa posib, se kòmsi se yon moun k ap mande charite pou l fè w souri. Pandan li menm jodi an l ap travèse tristès pa l la. Konbyen moun ki wè sa se yon gwo travay mezanmi? Se yon pakèt bagay. M di m pa gen rezon pou m tris jodi an, malgre m san manman, m te ka fete a manman m. Manman m se yon fyète pou li jodi an li t ap la pou l wè. Men malerezman, lavi fè afè l jan l konnen. Men a chak fwa m gade nou, a chak fwa m gade PDG Isca, m di m gen rezon fò m fè manman yo souri. E nan souri manman yo m ap jwenn fòs, nan souri manman yo, e m pral di yon bagay la, si gen yon manman la a, e nan travay sosyal mwen, swa m te ofanse l d'une part, e m koube m byen ba m mande w padon. E medya yo fon ti eskize m pou m gad piblik an, piblik an pa wè m. E nan travay sosyal mwen, swa m te ofanse w, m te pale lèd avè w, m te reponn ou mal, paske chak moun gon moman li pa moun. E jodi an m koube m byen ba devan w pou m di w padon. E pandan m ap di w padon, m di w bòn fèt tou, bon konba. Se yon konba. Jodi an, mwen menm se yon fyète pou mwen pandan m ap jwi, m ap jwi de manman Isca, malgre li pa la. Ann pran yon minit silans pou nou travèse tristès sa avèk PDG a. Jodi an, m wè gon moun ki te depoze yon jwèt flè pou Kalomil Saint-Fleur. Pou Kalomil Saint-Fleur, ann pran yon minit silans nan moman sa a pou Mant Kalo. Gen anpil moun ki konnen l sou Mant Kalo. Jodi an, 200 manman ap niche dwèt yo gras a fwi travay li. Lè m di fwi travay li, si l pa t yon manman ki te responsab, si l te yon manman iresponsab, jodi an nou pa t ap la. Jodi an ou pa t ap la. Jodi an li pa t ap fè w niche dwèt ou. Men se gras avèk efò l, 2 zè di maten l yo, jodi an 200 manman, 200 manman wi, ap resevwa, ap niche dwèt yo. Bon m pa di ap resevwa kado, jan PDG an di l lan, y ap niche dwèt yo. 200 manman sa yo, yo pa sòti nan Belekou sèlman. Jodi an, nou wè PDG a yon ti kras mawon. PDG a yon ti kras mawon, poukisa w konnen? Li te vle plis manman patisipe, plis manman niche dwèt yo. Men malerezman, pou fè manman niche dwèt yo, fò gen nan men w, fò gen fon. Li oblije mawon, moun ap sòti tout kote, ap tcheke pou jwenn kat. Lè PDG a gon bagay, depi l pa ka ba ou, li wont. Li oblije mawon, se sa k fè gen anpil moun ki pa wè l nan zòn nan. 200 manman sa yo, jan m di w lan, li pa sòti nan Belekou sèlman, non. Yo sòti tout kote nan site a. Ou konnen, yon sèl kote li p ap sòti, bon, se pa fòt nou, se fòt zòt, se pa fòt nou. Nou p ap fè politik la. Men sèlman, jodi a, ann di Mant Kalomin mèsi pou gran travay sa a. Gras a li menm, jodi a se 200 manman, m swete lòt ane, li ka 400, li ka 500. Nou p ap twò long paske ou konnen m di deja aktivite a poko kòmanse. Se zanmi medya yo ki vin la, ki vin medyatize mouvman an. Ann di yo mèsi avèk yon gwo bravo. Ann bat bravo mezanmi, bat gwo bravo pou PDG Isca. Mwen m p ap di Silo. Nan aktivite sa yo, fò n vann pèsonaj lan selon aksyon l, selon zèv li. PDG Isca, ann bat bravo pou li. Ane pase se te 100 manman ki te la. Ane sa se 200 manman. 200 manman ki pral resevwa yon bagay, bon, lè w wè l, w ap kontan. Jodi a nou pral fè, bon, PDG, prezidan fondasyon an, li vini. M pa prezidan fondasyon an, m sèlman se yon kolaboratris. Prezidan ap di de mo pandan medya a la. E pandan ke n ap bezwen 3 manman, 3 manman. E pou nou bay 3 manman kado pandan medya yo la, pou yo pa di se voye n ap voye monte, fò laprès wè kado sa. M ap pase lapawòl a prezidan. Membres de la presse parlée, écrite et télévisée, la Fondation Siloé et le Kore Jèn Sa sont fiers de vous accueillir en cette enceinte à l'occasion de la fête des mères. Cette fête Cette fête qui est perpétuée dans l'annale de l'histoire d'Haïti pour donner valeur à l'ensemble des efforts conjugués par les mamans, particulièrement celles des milieux défavorisés qui ont, par de grands sacrifices, élevé des enfants dans des conditions si difficiles et précaires. Ce serait pour nous un manquement de ne pas les honorer, car ces vaillantes femmes méritent nos honneurs. Elles méritent également d'être louées parce que elles sont des laissés pour compte, élever des enfants sans père dans des milieux difficiles, c'est chose difficile. En ce dimanche 29 mai 2022, la Fondation Siloé et le Kore Jèn Sa sont fiers de les honorer aujourd'hui. Elles sont là. Cette occasion est pour nous une double opportunité. La toute première, d'honorer les mamans, de les remercier pour leurs efforts et d'autre part, de leur encourager à aider, en fait, le problème climatique qui est un fléau mondial. Parce que le déboisement et la déforestation sont les deux éléments, les deux facteurs néfastes au climat. Voilà pourquoi ce petit geste que nous allons offrir, que nous allons faire aux mamans, c'est justement pour les encourager à protéger l'environnement, à protéger le climat, ce combat que nous menons, ce combat que le monde actuellement est appelé à mener. Merci, mesdames et messieurs de la presse, les membres de la presse. Nous allons faire place aux mamans qui vont témoigner également leur contentement et leur satisfaction aujourd'hui. C'est cadeau aux mamans pour les remercier de leur effort en élevant des enfants, en leur prodiguant une éducation de qualité ici à Cité Soleil, particulièrement à Bellecour. Nous sommes fiers de vous, mesdames. Nous sommes fiers de vous, et applaudissez, s'il vous plaît, les mamans. Mwen byen kontan. Mwen byen kontan nan fèt manman an. Gras a Silo, m atann jodi a, m pa t atann si m ta jwenn kado sa. Men mwen byen kontan, m pa t atann si m ta jwenn kado. Men gras a Silo, mwen jwenn kado jodi a nan fèt manman an. Bonswa. Mwen di mèsi a tout Fondasyon Siloé a, tout moun k ap sèvi ladan yo. Si se pa t Silo ane a, m pa t ap jwenn kado a paske m pa t gen espwa l. Mèsi. Bonswa. Mèsi Fondasyon Siloé e mèsi Chandoudou. Mwen byen kontan jès la, m pa t atann sa. Mèsi anpil. Bon, m byen kontan pou jès la, nou te deja rele Silo pitit nou. Li papa nou, li frè nou, li pa konnen kisa li ankò pou nou. Bon, kounye a la, se kounye a n ap voye Silo pi wo. Mèsi, silvouplè. Manmi, m pa kontan non, m pa renmen lè bòn aksyon sa yo ap fèt w ap di PDG Silo. Jodi an, fò laprès konnen se pa Silo, se Iska, moun y ap majinalize yo, moun y ap di yo se sesi, yo se sela, jodi an se yo k ap fè manman ki pa kapab yo, manman ki pi vilnerab nan sosyete an, se yo n ap fè kè kontan. Pa di PDG Silo, di Iska! Bonswa. Mwen salye nou nan non Jezi. Premye moun mwen limen la, tout sa moun mwen yo ye. Nou redi bòt, manman ti pitit sa. Men nan men nou leve nan site a. Kounye a, ki lage manman. Men lè m kalkile yo, m kriye. Lè m kalkile Lorin, Lorin, m pa santi m alèz. E toutan non yo nan bouch mwen, m ap priye yo la, m ap priye pou yo mouri, m ap toujou priye pou yo. Men, m gen yon doulè nan lestomak mwen. Gen de sipèt moun mwen pèdi nan site a. Mwen m pèdi yon pitit. Si yo te la, yo pa t ap janm kite m kou wè m ye a. M gen yon radyografi pou m fè depi lòt jou. M pa ka fè radyografi a, ni m pa ka mache, ni m pa ka monte moto pou m al fè radyografi a, mwen malad. Men timoun sa yo, yo pwoteje m anpil. Se pa gras a mesye Iska, se gade lè m di w sa, bon mwen menm m pa konn sa m ta bay pitit la, m ta pote l sou tèt mwen, m pa gen kouraj m ta pote l sou tèt mwen. Men m di gras a Dye, se pou l sesi veye l, kache l, kouvri l nan tout kote l pase pou Bondye beni li ak gras li beni l. Fon ti tan, fèt la pral kòmanse talè. Nou te bezwen resevwa zanmi medya nou yo. Nou te resevwa yo. Men talè fèt la pral kòmanse. Gen anpil bagay ki pral fèt la. Jodi an se pa sèlman fè manman yo niche dwèt yo, men gen anpil bagay. Ou pral ri, ou pral kontan, ou pral aprann tou, gen manman ki pral bay temwanyaj yo. Ann fon ti tan, talè fèt la pral kòmanse.